papa. Ya, frè. Wè lepè a, wè lepè a, men. Lepè a tankou gon bagay l ap sere nou. Black Bear Entertainment. Lari a cho, lari a cho. Ou tande poko, tande poko. Gad anba. Mafya, jan m ap gade la, men, bagay yo vin rèd nan men nou la, men. Yo pa bon nan men menm nou, men. E m sispèk, men, lepè a gon bagay l ap kache nou, men. Paske lepè a pale yon jan bege, men. Lepè a pale nan yon sans, men. L ap pale tankou l ap di nou sa k pa sa, men. M oblije la, papa, m pa nan kaka non, men. Paske m gentan nan san deja. Je m pral wouj nèt kounya la, papa. Ya, men. Shit, man, tande yon bri bral la, papa. Oh, dyalo, men. Pran moto a, men. Shit, man, gad yon kaka, mesye, nèg yo gentan ale, wi. Katoubèt! Wi, patwon. Nou poze la, patwon. Kòman bagay yo ye? Ou konnen bagay yo la, nou poze. Te m ba bòs la yon goud la. Wi, m telefòn, m ba bòs la yon goud. Non, men pa gen pwoblèm non, patwon. Ya vous en prie. Ah, c'est bon, ah, c'est bon. Paske nèg yo ap mal jere bòs la, men. Men, ou konnen bagay yo pa ka twò prese sou sa, men. Yo, baz, nan may mwen pou ta ye pou wè, men. May mwen pou ta ye. Kilè y ap rele bòs la, la? Bòs la! Wi. Gen apèl. Ok. Hello? Yo, bòs la, m ap rele w lontan la, wi, m pa tande w non, sa k genyen menm? Ah, ou konnen, nèg anfòm, nèg okipe, men. Ah, ou konnen nou la, nou toujou n ap kenbe. Kòman bagay yo ye la menm? Ah, sa k pase menm, ou pa rele m menm, dat sa menm, ou konn bagay yo pa konsa, mouvman yo pa konsa l fèt menm. Non, non, e pa rele m pa ta rele w non, pase m pa t la, lè m vini, madanm mwen ap di m konsa ke w te voye nèg devan pòt lakay mwen fè dezòd, men m pa konn, m tande l t ap di m yon bagay nèg yo te vin chache, m bliye sa l te di m lan. Men m pa konn kisa w te voye nèg yo vin fè menm, pase bagay la te ban m anpil pwoblèm, m potko ka ba w bri. Donk, m te oblije voye de bodyguard lakay ou, jisteman, donk, a konn sa k pase, m wè w pa rele m, ou pa di m anyen, donk, ou toujou ap mache, mwen pa gen anyen pou kenbe men. Se konsa m di w la, men. Ah, ben, bòs la, tande pou wè. Bon, m te pale avè w deja. E ni tou, ou te gentan konnen, valiz la poko rive nan men m. E m te di w konsa tou, toutotan w wè valiz la pa rive nan men m, m pa gon goud m ap ba w. Ala Winiko te voye moun kote m epi m di w m bay misyon pou ou, donk sa pa rive avè m ankò, ok? Monchè, bon, sa ou mèt believe sa m di w la. Toutotan m poko jwenn aktivite a, pa gon goud m ap bay. Ya. Pale, fè kòve. Si m poko jwenn mèt la, m pa gen kòb m ap bay. Patwon, te m mande w yon bagay. Yeah. Paske m ap sonje ke w te di konsa, ou te gen 2 nèg ou te mete dèyè valiz la, m pa ka konprann sa k pase, m pa janm wè nèg sa yo vin la menm, patwon. Monchè, nèg sa yo, kaka tout bèt. M pa tande nouvèl nèg yo menm. M rele nèg yo, m pa jwenn yo. Mande pou yo, m pa jwenn yo. M pa konn sa m fè pou nèg sa yo. Ah men 2 nèg sa yo menm pa respekte moun menm patwon. Kaka tout bèt m gon lòt bagay m pral fè. Ok patwon. Gade kòman n ap viv la, si n ka viv san kòb. Non monchè patwon, fò ka met bagay nan men nou tou patwon. Fò biznis lan ka byen mache. Di m depi kilè m jere baz? Ah patwon, ou poko fè bagay sa non. Ou gen kèk jou ou pa fè l wi. Ah mwen bòs la m pap baw manti mwen m pa ka fonksyone san kòb paske san kòb pa gen vi. E sa li ye wi bòs mwen. San kòb pa gen vi. Men sa m ap fè pou ou kaka tout bèt. Si m pa mete w nan lari pou ban m nèg sa yo, ti vakabon sa ap rele Blomayè la. Si m pa mete w nan lari pou ban mwen yo, sa yo pa fèt konsa menm. Patwon, ou konnen m pa jwe. Men, e paske e ou m ka mete. An men se ou menm ki pral di m kijan pou m mete, pou m mennen yo vini, si yo pa lanmò oubyen si yo vivan, an, paske ou konnen m pa jwe mwen menm. M pa pot manch mwen pou granmesi. Kaka tout bèt. Non pa w la m konnen ou pa pote l pou granmesi. E ou k ka ban m travay sa a. Wi bòs mwen, ban m di w yon bagay tou. Mwen menm lòk Badje, si misye pa ka fè travay la bòs mwen menm, fo mete m nan lari m al brase la, m al brase nèg yo wi. Chonje ou menm ti sòlda ki t avè m nan, se pa ti sòlda l te ye, yon gwo sòlda l te ye pandan m di w sa. Chonje l tonbe. E sa k fè m rele lòm Badje a wi bòs mwen. Kaka tout bèt ap ban m sèvis la. Anben bòs mwen, depi w konnen l ap ba w sèvis la bòs mwen, met misye dèyè nèg yo. Kaka tout bèt ap. Ay nou pa ka fonksyone san lajan bòs mwen. Ya. Ret trankil. Sekirite, misye sot rele m la, li di m sekirite a, lè w te jwenn li nan baryè a, te gen bri, te gen pale anpil, men sa k pase, di mwen. Men bro, te a konnen bòs la ou te voye m, e te rezilta ou te voye m, fò m tout rezilta ba ou. Sa k pase MD bro? Ah, di l la fèt depi kòb pa antre mwen m pap touche, fò m jwenn kòb bòs la. Paske dil la deyò lontan, nèg yo pa janm di nou anyen, yo pa janm di nou kot kòb sòti, kot kòb pa pase, sòf ke y ap gade nou. Nou te ale, nou te di yo sa, nou p ap rive, nou p ap rive sou yo pou granmesi ankò, bòs la. Fò nèg yo ba nou yon dènye rezilta. An palan de sa, m gen randevou jodi a wi menn, donk, ou konnen lè m t ap pale ak ti jèn nan, men m te di l fò l rele m jodi a, sa w wè, donk, fò m ta rele misye jodi a. Ti jèn nou te kwaze anba a? Anfòm, anfòm. Ok, se misye la, l ap bon pou nou, l ap ranfòse nou paske fò n rive pou n jwenn dil yo, bòs la. Ah men ok, m pral okipe la, jis m ap ba w ekri misye mwen, donk sa k tonbe w a di m sa k tonbe. Pa gen danje bòs la. Ok, anfòm. Ok, pa gen pwoblèm. Dakò mesye. Ou pral fè yon repoze w rele bòs la, nou menm nou la, e si w pral fè yon repoze w nou la, nou menm n ap pale pou ou. Ok, anfòm, pa gen danje. Enben ok bòs la. Saj. Ok, ok. Bon m tande w. Bòs la met misyon nan men nou jodi an la, nou sipoze entegre misye nan baz la. Anben ok, a konnen pou sa bòs la gen. Misye, li ka travay, m sispèk misye gen pawòl nèg la met misye nan baz la. Sa bòs, banm bay misye yon bri sou WhatsApp mwen menm. Byen rapid. Yow, depi misye vin nan baz la, ou konn, n ap rive sou nèg yo kanmenm pou n jwenn dil la, ou tande? Kite yon mesaj pou misye. Enben kite mesaj pou li pou wè kisa. Kite sa l di menm pou m di bòs la. Yo, pa gen pwoblèm. Lè misye wè mesaj la, n a pale ankò. Ban m rale ti sigarèt sa non papa. Se depi semèn nan m pa wè nèg yo menm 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 menm. Nèg yo gen 2 jou la m met nèg yo nan lari m pa wè nèg yo. M pa konn sa k pase la menm. Nèg yo pa vin ban m sa k pase menm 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 la non. Epi m mete nèg yo nan lari avèk yon piti, piti a pa menm konn lari a menm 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 epi m pa wè nèg yo. M pa konn sa k pase. M ap fon ti rete la toujou m ret tann nèg yo pou m konn sa k pase la pase m pa wè nèg yo. Fò nèg yo vin ban m sa k pase pase si m met nèg yo nan lari m panse ke fò yo vin kote m. M ap tann nèg yo. Pase m santi m gen pwoblèm la pase m pa wè nèg yo menm menm menm. Gade ba yo mesye men, gade ba yo m ap pale Bloblo a mesye, Bloblo pran lari a mesye pou kòl men. Gade m sot kwaze pè a la, jan l ye a la, pè a di m konsa, nèg yo vin dèyè nou la, nèg yo e de valiz la y ap pale. E nèg sa yo tou ki te kwaze Bloblo nan kwen an la, se youn nan nèg ki te kenbe nou nan kwen an lè valiz la te nan men nou, nou te di e lekòl nou t ap soti a. Bon si nèg sa yo pran Bloblo la menm, e pa mele m mele? De tout fason kòm m te gentan di m ap pran lari mwen menm, m ap reziye m pran lari a nèt, m pa konn. Lari a cho, lari a cho. Ou tande poko, tande poko. Gad anba, gad anwo. Leve pye w, monchè fò w leve pye w. O kot piti a mesye? Ah bòs sa ba yo demaksal nèt nan. Kòman sa mesye kòman sa kòman sa kot piti a mesye? Ba yo pa bon menm non bòs sa. Mesye banm piti a mesye. Tande bòs sa. Fòk gen pale. Kot piti a m te mete nou nan lari avèl la mesye. Fòk gen pale bòs sa poko poko. Pale non pale pale cho non pale cho mesye. Piti a tonbe piti a tonbe. Sa kòman piti a tonbe a? Piti a tonbe nou jwenn yon klan medam devan dja medam yo gaye katouch nan mouda nou dja piti a mouri nou menm Nou sove tèt nou. Men kot zam ki te nan men nou an? Yo dezame nou bòs la. Yo dezame nou mesye. Kòman yo dezame nou an mesye? Banm eksplike w kijan sa ye. Esplike m, esplike m pa konprann, esplike m. N ap vire nan koub ak piti an. Pandan nou rive nan koub ak piti an, n ap pale ak piti an, n ap di piti an men jan pou n fè wout la, men jan pou n fè wout lan. Piti an di konsa, mesye, ba l al fè yon ti pipi. Pandan nou ba l al fè yon ti pipi. E nou menm menm, ki se ke ok, li t al fè yon ti pipi, li menm li poko konn wout la nou menm. Nou fè yon pa konsa, a distans n ap bay misye pou n tann misye. Anplis an menm tan nou wè yon klan medam parèt sou nou. 3 men tou prete tout Banm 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 poze nou kesyon mesye poukisa nou pat ka fè youn bay do lòt la bay fas sou li hein poukisa nou ay nou met fas nou menm kote m pa men dim byen dim byen sak pase menm antoulèka mesye ou konn sak gen nou fè nou k fè erè nou pa gen dwa di nou nou mete nou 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 ansanm voye nou ansanm ap nèg la nèg la poko konn lari a epi nou menm menm Pou nou mete, pou nou ap regle afè fanm nou lan lari a, sitou pou ou menm. Sezi kilò, m konnen kisa w ye. Ayi w ap regle avè fanm ou, ou fè yo lage piti a atè. Hein? Piti a fèk sot andeyò, ou konprann? Piti a vin chache travay, kounye a m mete piti a nan travay, kounye a nou kite yo lage piti a atè. M pa gen pwoblèm avè nou. Sèl sa, m pa gen pwoblèm avè nou. Antoulèka, m ba nou chans sa, kòm piti a, on piti li l fèk vini. Nou te deja la ansanm avè m deja, oke. M kouvri sa pou nou. Pito e piti a ki tonbe tan e nou menm ki tonbe, poutèt kisa nou pale avè piti a byen. Si piti a antre l al pise, dja nou fè yon ti pa distans. Piti a sipoze kontwole lari a, nou gentan ba l kòman tout modòd yo ye bòs la. E pa fòt nou bòs la. Kèt mesye. Gade mizè m anba yon kann mesye, gade mizè m anba yon kann mesye, m pa konn sa pou m fè mesye. Jodi a fò m ta jwenn avèk Woodley menm pou m konn sa k anndan valiz sa. Wi, jodi a fò m ta jwenn avè l. Fò m jwenn ak misye kanmenm Woodley, fò m jwenn avè l. Gade mizè m anba yon kann mesye. Woodley yon bò, m yon bò mezanmi. E chak jou, chak jou m ap plede chache anba kann nan tounen, tounen, vire m pa ka jwenn Woodley. Non monchè, jodi a e dènye jou pou m jwenn ak Woodley. Dènye jou, dènye jou jodi a fò m jwenn avè l. M pral ale, fò m jwenn ak misye. Mwen menm, non, mizè, mizè m ap fini jodi a la mwen anba kann sa. E jodi a fò m pran lari ankò. Fò m tounen pran lari ankò pou m jwenn ak Woodley. Anvan m pran lari, fò m gade bagay nan toujou la m wè nèg a zam la, menm nèg ki te jwenn mwen a valiz lan, li ka jwenn mwen la ankò jodi an la papa, nèg ki te kenbe m nan kòlèt la jodi a la, fò m jwenn ak Woodley pou m konn sa k nan valiz la mwen menm. Fò m travèse m ale mwen menm frè. Kèt mesye, m bezwen medam yo anpil la wi paske m pa konprann sa k ap pase a menm. M kontre yon patnè li di m konsa l te nan konstriksyon kounye a m kontre avè l avanyè l ap kouri byen prese li di m konsa oh yo sot woule l atè e lòt patnè a di m li te gen zam. Fò m rele medam yo pou m konn sa k ap pase. Sa p ap pase konsa. Alo, kòman w ye la kòkòt? Alo, Poze wi Lady, sa k gen menm? A m anfòm wi cheri. Ou konnen m bezwen w wi. E vre, e konsa w t ap rele m pa janm tande apèl ou pa janm bigop mwen menn. A pitit, ou konnen m pa t gen tan. Kounye a la m bezwen w. Ou ka fè yon rive kote m pi ba? Kibò w ye la menm? A m pi ba kote nou te rankontre a, m on ti jan pi ba. Ebyen pa encho non, m ap rive sou ou. Ou bezwen lòt medam yo tou? Wi, m bezwen nou. Si toutfwa w ansanm avè yo, ou mèt vini. Ebyen pa encho, n ap rive sou ou kounya la. Dakò cheri, bye. Ebyen ok, ya. Entertainment. Lari a cho, lari a cho. Ou tande popo, ou tande popo. Gad anba, gad anwo. Leve pye w. Lè n ap vin Sa Lady a vin pale la. M dodo bezwen nou, di m non sa w vle fè. Ou vle antre nan baz la? Ki baz? M pa sou bagay sa avè nou. Ban m di nou. Men pale cho, pale cho. Pale cho, nou pa ka sikile nan lari a n ap bay zam sou nou la fè vit. Wi, nou pale twòp medam. M rele nou, nou tande sa m ap di nou an. Sa gen? E dènyèman m kontre avè 2 mesye k ap kouri, men gen youn ki t ap pale ansanm avè m. Kounye a la men, m te wè l kanpe yon kote, m mande l kisa l ap fè la, li di m konsa sa se patwon l ki kanpe ansanm avè l, epi m wè zam bò kote l. M panse dja m bay sa vag. Kounye a la menm, avan m kontre avè yo, m wè y ap kouri. M mande l sa l genyen, li di m konsa, o, e 2 medam ki sot woule l atè, bagay sa yo l ap kouri. M mande l kisa k pase, li di m anyen. Lòt patnè k avè l la, li di m konsa, nou te gen, nou rale zam sou yo, yo te gen zam nan men yo, epi yo mete zam nan atè, nou pran zam nan nan men yo, nou fè yo kouri. Tande, ban m di w. Ou kontre a 2 mesye, yo di w men sa nou fè yo, ou pa menm byen pran sans. E pa mesye nan bay jilèt yo? Ah, sa Ban m di w, ban m di w, ban m di w. Bon, sa mesye sa yo ye pou ou? Bon, e touye n t ap touye yo, gen chans wi nou pa touye yo, ou wè yo Sa vle di medam m pa vin fè pil pale anpil avè nou, m vin mande nou èske se bandi yo ye oubyen sa yo te di m nan èske se vre. Li pa di w nan ki baz li ye? Li pa di w nan ki baz li ye? Non, li di m konsa l ap travay konstriksyon, li pa di m ki baz li ye. Ou pa vle antre nan baz la kounya la mon gon mawou ki baz. Bandi yo ye, men depi n kwaze yo sou wout nou, n ap fè tèt yo. Se tèt yo n ap fè. Ebyen bon li t ap koze ansanm avè w, ou pa renmen ansanm avè l, m panse si l nan baz li pa nan baz sa pa gade w. Konnen si w fouye tèt ou nan baz w fè kaka yo pap wè l. Ki baz? Nan ki baz m te ye? Antouka medam, m pa di nou bay bagay sa vag deja? Ebyen ok. Ebyen mare w e bandi mare w ye. An silans, m pa di nou m pa renmen ansanm avèk mesye a. Ban m di nou. Sa vle di yo se bandi vre? Bandi yo elektrik. Bon e dèyè yo m ye menm pou n plen bouda yo a bal wi. Nou dèyè yo, antouka cheri m byen kontan. E sa m te bezwen nan men nou. Bon si w konn kote yo ye yo mèt mennen nou al pran yo. Ki bagay n ap di la, yon enfòmasyon m te bezwen nan men nou. Antouka si nou, Dakò, m ta swete sa. Si toutfwa nou di m se bandi yo ye, mèsi, m te byen kontan. Piga e vin pran nan bouch nou pou pot ba yo, w ap wè l wi baz. E pa zanmi m nou ye medam? Wè nou 3 la, 3 pa nan kaka. E dam sa la li menm. Epi l byen sanble a baz la wi. Oh wi, li pa vle antre, l ap fè chèlè. L ap antre kanmenm, poze w, l ap antre kanmenm. L ap fè chèlè, li pa vle antre. Pa okipe nou, e li menm. Oh sa. On lòt ti grenn nou kwaze. Sa on grenn, grenn sa pi move ke nou wi. Ou konn tande pi move. Sa pa nan rate menm menm menm. An kisa medam yo fè wout m di yo fè a e afè pa yo y ap fè. Ki wout ou di yo fè? Bon kòman. Retounen lekòl la. An nou rive nan inivèsite. Bon nou fè sa k pi mal yo pou lè sa nou pa ka ret. Bon menm. Kounye a la, lè w pa al lekòl la, lè bòs la voye yon lèt kondanasyon ba ou, li voye w Nou gentan konn ekri non nou deja. Nou gentan konn li. Nou gentan konn li. Nou konn ekri non? Pa konn ekri. Nou konn ekri non? Wi. Nou tout konn ekri non deja. Nou menm nou pa bezwen. Ebyen yon kay nou pral trase bay bòs la. Men kounye a ki konsèy, men pè savann ou ye? Oh, genlè pè savann manzè ye, m pa konprann anyen non. Konsèy manzè pote wi. Kounye a la, tou limen fè nou antre anba vant. Konsèy manzè bezwen wi. Genlè pè savann manzè ye wi. Kontwole djòl ou, pa pale ansanm avèk Lady a konsa. Ey, m pa konprann ou. Oh, gade Lady. Oh, gade manzè mesye, M toujou pa jwe. M konnen m toujou pa jwe. W ap pale avè m toujou Se konsèy ou li ye. Pran konsèy non, mwen menm m pa nan konsèy non mwen. Antouka, antouka, m pa rekonèt ou e m pa bezwen rekonèt ou. Pou gen pou ban nou kontwòl sou mawout la, tande. Pa okipe nou menm. Li gen bon mari. Si m te nou menm m te Mari l nan bay jilèt la. Ou pa pran respè. Non, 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 Ou pa konn non. Ou pa sou sa? Ann ale, pa okipe l. An men m ale avè l wi. On lòt fwa ankò, tande. M vin travay avè nou kanmenm, jan w vle l la. Pa okipe nou tande. Sa medam sa yo panse yo ye la? M rele yo pou m mande yo enfòmasyon, yo sòti pou yo detaye sou mwen, yo jwenn yon lòt gran krenyen. Yo panse yo. E sou fyèl yo m t ap pase la si yo te kontinye ap ranse avè m. Menm la mesye bagay yo pa bon nan menm non. So m lekòl m bay manman, m bay papa. Kite nou 2 a m on ti sè m so lavi ap malmennen nou fòk ta gen ti travay. Moman nèg la rele m, nèg la pale tenten yon bagay mal nan di l. Sa gen la kisa pou m sou telefòn nan. Se sa ki sa. Misye vin tounen nan kòm la ankò epi lap ret tann mwen tèl kote. Ban misye ale mwen m al wè sa lap di m. Misye tonbe, misye tonbe lèd, jan misye tonbe a nan moman an m pa ka fè anyen pou li, m oblije kouri, yo dezame m, se paske ou byen manbre nou, ou byen manbre nou men piti a li menm li pa kwè, e pa e kwè li pa kwè, wè si li te kwè, si li te kwè nan sa w ap met sou li, nan sa w ap bagay. Wè, wè nan sa w met sou misye a, wè si misye te kwè, anyen pa tap rive misye, nou menm nou kwè, nou oblije nou lage pye nou a tout sa yo dezame nou, yo pran tout sak nan men nou nèt, nou kouri, men piti an tonbe, piti an tonbe, piti an tonbe bòs la. Bòs la e pa fòt nou, ou konn kòman bagay yo ye, poutèt kisa si w gentan ba nou modòd la ou ba nou piti al fè lari ansanm avè nou, nou pran piti a nou sòti ansanm avè l. Dja nou di piti a pa deplase, yon pise l al pise, dja l sipoze kontwole lari a menn. Li sipoze kontwole lari a. Bon sovè nou e poutèt pye nou bon. E pou tèt pye nou bon. Lè fini sezi kilè w gen yon pwoblèm nan li menm tou bòs la. Sezi kilè e sou fanm sètman l wè. Menm ti dam ou chonje nou te kwaze la avèk sezi kilè w te wè a. Nou vin kwaze avèk ti dam nan sou wout la. Menm vòlè li di sezi kilè. Menm vòlè. Bon, mesye, ou konn sa k genyen? Men sa m ap fè. Kounye a m pral tann apèl bòs la. Paske m konnen fò bòs la rele m jodi a kanmenm. Paske bòs la te di l ap rele m, fò l rele m. M ap tann apèl bòs la. Sa k genyen, epi se lari pou nou pran, pou nou pran lari. Konsa tou, si nou pou nou trayi bòs la, nou trayi. Se bal pou nou mete nan mouda bòs la, nou mete bal nan mouda bòs la. Paske nan tan sa n ap viv kounye a, tout moun chache mwayen pou yo viv pou kò yo. Paske ti mouda monnen kòb bòs la te bay la, li pa ka itil anyen. Si bòs la te bay kòb jounen jodi a, m pa t ap voye piti a akonpanye nou jodi a pou l mouri. Ou konn sa m di w? M pa konn pou ou menm frè m, baz sa m pa poze ladann ankò non. Non, mwen menm n ap chanje, jodi, dènye jou jodi a pou nou chanje baz la. Kounye a nou pap nou pap poste nou pap poste yon lòt kote ankò, nou pap poste nan menm la ankò, ni al fè baz pou nou poste kounye a m ap nan lari ansanm avè nou, epi pou nou chache ban mwen, epi pou nou chache pou nou mete frechè sou nou. Non, men pa gen pwoblèm bòs la. Antoulèka, zam nou pèdi, m ap achte zam ba nou. Poutèt m te gon, m pa t gaspiye tout kòb la, m te sere rès kòb la, oke? Pa gen pwoblèm bòs la. Anben oke. Pa gen pwoblèm, nou bòs la pral rele m apre nouvèl bòs la, epi si pou nou pran lari, pou nou pran lari. Ok. Nou la jiskobou. Ok, pa gen pwoblèm. Bon, nou ka pale, wi. Ou konnen misye, bon bagay enpòtan m pral eksplike a misye, donk n ap ban m yon ti chans jisteman pou m ka pale avèk l. Ok, pati. Wi men, sa k pase menm? A, ou konnen nèg anfòm kolonn. Ok, ok, sa fè lontan m pa wè w wi menn. Ou konnen nèg la bouje, nèg la met bèt nan tèt yo, paske ou konnen ke nèg gen objektif, fò ke yo rive nan lavi yo. M kontan sa wi menn, antanke ti jèn jisteman, ou menm ou konnen laj la kòmanse moute jisteman, nou konn pa tan, donk deja. Wi men, donk m kontan sa, donk m se yon nèg konsa m ye, m toujou kontinye, m toujou enterese nèg al lekòl antanke ti jèn, donk pa gen pwoblèm e n ap gade kisa n ka fè menn. Bon, sof ke ou konnen, bon, a vrè di, baz, ban m di w, bon, ke m panse ke depi, m kapab di depi avèk setan ke mwen mouri, kite mwen menm avèk yon gran sè m, jiske nou toulède a ke nou gen yon objektif ke pou nou rive nan lavi nou, pou nou leve fanmi nou, paske pa gen yon fanmi nou ki kanpe ansanm avèk nou pou pouse nou lekòl, se nou menm ki ap fè kou nou konnen ke pou nou al lekòl. Sof ke kòm m wè ke ou toujou bezwen ke m pale ansanm avè m, sof ke m ta renmen ke ou pwopoze m yon travay, sof ke pou m ta travay pou m ede sè m, tou sa, m pa konnen ke kisa ou kapab fè pou mwen nan sans sa. Bon, e, ou konnen depi nan premye rankont lan, men, e m te gentan ba w pwojè yo deja. Donk, ti travay m gen yo, sa pral depan, m pa konnen, kòm m gen de sekirite ki t avè m lè sa, m pa konnen sa pral depan si se te zam yo te pè. Donk, m te gentan di w, m se yon nèg ki k ap fonksyone nan dil, donk, m fè dil, donk, m gen pwoblèm chofè tou, tou sa, donk sa pral depan de kapasite w tou. Donk, m pa konnen ki tip de travay kòmsi ou ta bezwen nan domèn sa, kòman w ap ka fonksyone. Bon, so ke, a vrè di, bon, m ta renmen ke fè tout travay yon travay pwòp ki ap bon pou sosyete a. Ou konprann, so ke m pa ta renmen fè yon bagay, deja ke m gentan pote non malere, m pa ta renmen ke pote yon lòt non ke vòlè. Ou konprann, m pa ta renmen fè move zak, tou sa, paske mwen m gen yon objektif nan tèt mwen ke m vle rive nan lavi m, so ke m pa ta renmen ap fè move zak, ap swiv lòt moun, ou konprann. M ta renmen ke ou ta pwopoze m yon travay, so ke pou m ta travay, paske m se yon nèg ke tout objektif mwen se travay, paske m renmen travay, paske m toujou vle pou mwen menm avèk sè m pou nou mennen yon bèl vi, pou tout moun ki te panse mal de nou, so ke pou yo vin fistre, men m pa ta renmen fè jan de travay sa ke w ap di a. An men ok, pa gen pwoblèm, jisteman, de ke nimewo w gentan nan men sekirite m nan, m ap eseye panse pou m wè kisa k ka fèt, m ap rele w ankò. An men ok, m ta renmen ke ou chanje lide. Ok, pa gen pwoblèm. An men ok. Anfòm, anfòm. Sa k gen mesye, sa k gen, Bòs la, nou mèt parèt, bòs la. Wala, bòs. Ok, bòs la, sa k pase, nou prale? N ap prale kanmenm, paske m te bezwen misye antanke yon ti jèn, donk k ap panse, donk m gen pwojè pou misye, m pral wè kisa, kòman m ka ede misye. Men dosye a, m ap remèt li nan men w, donk pou wè kòman w ka travay sou sa. Ok? Ok, ok, pa gen pwoblèm, bòs la. Dakò mesye, kòm nou nan wikenn, nou pral sòti. Nèg yo, se nèg yo kwaze m la, mezanmi o, e fò m jwenn a Woodley. Si m pa jwenn a Woodley jodi a, m met kò m nan lari la pou m wè si m a jwenn a Woodley. E Bondye, voye Woodley sou chemen m nan, Seyè papa, pou m wè si m a jwenn li avè. E, man kijan m fè vre pou. Oh! Gade, gade zanmi m nan, gade zanmi m nan, mesye. Zanmi m nan, e pa de mizè, e pa de mizè m pase anba raje a m ap chache w la non. Vin di Paul, vin di Paul, vin di Paul. Kisa, kisa? Kisa? Fon ti chita, fon ti chita. Non monchè, ou konnen bagay sa nou pa ka chita avè l monchè, chita isi gon kouri men. Ah monchè, ou ale m tankou timoun monchè. Non papa, ah kanpe papa, ou toujou ap fè vye bagay menm, Sa w konnen gen la frè a? Kisa l ye menm, kisa l ye menm? Nan 13 jou papa m ap chache w, jan w konnen m ap chache w la Woodley, pandan m te anba kann nan, epi m pa wè w, lè m pantan m pa wè w nan dòmi an. Lè m sot deyò, lè m te lè w t ap rale m nan wi. Lè w te di m. Non zanmi m nan, di m kijan w viv anba raje a non. Woodley papa, lè w te di m. Apa ti figi w fin ale menn, ou genlè pase anpil grangou. Chak jou m leve m manje kann, m manje kann. Ou pa t vle manje kann, kounye a w manje kann. Bon m pa wè w patnè, ou sonje lè w te di m piga m sot deyò? Lè m sot deyò bòs, m rive, m jwenn 2 nèg a zam. Ki nèg sa yo? Monchè, ou sonje nèg ki te kenbe m nan kòlèt la? Djed la, djed la. Avè, lè nou te a ti valiz, lè nou te di e moun lekòl nou ye a? Wi. Nèg sa yo kwaze w? Monchè, Woodley, lè misye hap li bap, m wè l ap chire yon foun ansanm a yon lòt. Yon lòt ti rasta menm jan avè l. Li pa rasta non, lòt. Depi devan dèyè, y ap chire, y ap vire, y ap chire. E yo tonbe sou yon foul. M pantan. Sa w fè, sa w fè, sa w fè menm? M kouri antre nan raje ankò nan kann nan monchè. Bloblo bon m di w mwen menm. Lè m wè m fè twòp tan, lè m wè m fè twòp tan anba raje a, sa w konnen m fè? Kounye a m di kèt bon m pran lari pou m wè si m wè w. Kounye a pandan m ap pran lari konsa, sou kiyès w konnen m al pran tan? Sou ki moun? Sou tonton w lan. M al pran tan sou li nan yon ti jaden joumou, bagay sa yo. Tonton w lan lè nou te jwenn valiz la. Kounye a la, kounye a la, tande monchè, kounye a la sa w konnen l di m? Li di m konsa, O wi, gen 2 ti mesye ki vin kote l, ki di l konsa, o yo te voye yon valiz la, e de valiz la yo vini. Pa ban m. Kounye a, ou konnen, ou konnen, ou konnen tonton l. Sa w di la Woodley? O o. Jan w di m nan la? Jan w tande a. Li pa wè valiz la non? Non. Ou konnen, ou konnen m gen may, sa w konnen m fè. Lè m pral rive sou li. Valiz la konsa. Konsa menm ou vire li pa wè l? Kounye a, kounye a, m anfas li konsa m ap pale. Se tonton m nan gen may Woodley. M pa kite l wè. Kounye a lè m ap vire pou m al lakay mwen, Kounye a m pran valiz la m mete l devan m konsa. M al avè l. Kounye a sa w konnen m di l? M di vye valiz la e pran nou te pran l lè n al anba raje a pou nou manje kann pou nou mete. M pa kwè, m pa kwè Woodley. M pa kwè. Se tonton m nan entèlijan. A jan w wè m di w la. Antouka papa, ou konnen, ou konn jan bagay yo ye. Wè, wè, m pa kwè w pral fè tenten kounye a la pou moun vin pran valiz la nan men nou sa w gen la. A, gade, m gen konbyen jou m pa janm ka manyen valiz la. N ap wè l, n ap wè l, nou pa ka, ou peye lari, ou peye lari, si moun ap sot la, si moun ap sot la. Nou pa ka wè l konsa. Kounye a la n ap oblije. E la m te soti. M pa vle fè la non, paske ou konn monoko a e la l te ye. Mesye tonton mwen gon mòd leta wi. N ap fè lari la tande papa. Konsa w di la wi. Gade zanmi m nan mesye, gade zanmi m nan pa wè menm.